Tande kri yo, Seyè, yo pa kapab ankò. Nou konnen lè w pale tout letènite anvayi. Lè w pale, pa gen anyen k ka kanpe devan w, Seyè. Pèp ayisyen an tris nan kèlkeswa peyi yo ye. Yo tris, Seyè. Se pa sèl Sendomeng y ap rele. Se pa sèl nan peyi Repiblik Dominikèn y ap kriye, men y ap kriye la Turquie tou. Gen nan yo k ap kriye Chili tou, Seyè. Ayiti menm se pa pale, se mare vant. Ayiti menm, Seyè, se de men nan tèt. Gen manman k ap kriye. Jezi m nan, di yon mo non, Papa m nan. M konnen w kapab wi. Ou se yon Bondye ki reyèl, ou se yon Bondye ki vivan. Lè w pale, tout pwoblèm rezoud. Nan moman sa, Seyè, n ap mande w gras pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan Repiblik Dominikèn, espesyalman, Papa. Anpil Ayisyen ak dlo nan zye yo pa konn kisa pou yo fè. Gen anpil nan yo, Seyè, ki santi yo ta va ale nan peyi yo. Yo pa konn sa pou yo fè. Y ap kontwole sitiyasyon peyi a, ensekirite, agoch adwat. Men papa m nan, fè yon bagay non, nan peyi Dayiti. Di yon mo non Seyè. O! Tout sa ki kenbe peyi a an otaj, Seyè. Di yon mo non Senyè. Se ou k ka pale wi Seyè. Se ou k ka frape wi Senyè. Lè w frape pa gen anyen k ka kanpe non Seyè. Lè w frape Senyè, tout moun ki leve tèt Seyè Jezi m nan, y ap bese devan w wi Seyè. Frape pou nou non Seyè. Frape pou sa yo k pa gen defans la non Seyè. Leve kanpe, leve kanpe, Seyè. Leve kanpe, Seyè. O, ou se yon Bondye ki reyèl. Ou se yon Bondye ki kapab. W ap tande kri ti malere yo. W ap tande kri, Seyè Jezi m nan, pou timoun ki pa gen papa yo. W ap tande kri, Senyè, pou fanm vèv yo ki pa gen mari yo. Gen nan yo, Seyè Jezi m nan, se mechan wi, Senyè, ki al ak mari yo, Seyè. Gen nan yo, Seyè, se mechan wi, Seyè, k al ak papa yo. Gen nan yo, Seyè, se mechan wi, Seyè, k ale avèk manman yo. Yo pa kapab ankò. Dlo nan zye yo, Seyè, yo vin ap pase mizè akoz yo pa gen manman, akoz yo pa gen papa, Seyè. Se yon mechan ki mete yo nan sitiyasyon sa, Seyè. O Senyè, èske w pap di yon mo nan dosye a, Seyè? Di yon mo non, Seyè, paske lè w pale, Seyè, tout letènite anvayi, Seyè. Lè w pale, Seyè. Lè w pale, tout sa k te kenbe tèt, Seyè, ap bese devan w. O Seyè, pale non, Seyè. M ap gade yon dam, Seyè. Sa fè tris. Kote l ap rakonte sitiyasyon li, frè m ak sè m yo, sa tris. Pou w wè, moun nan gen de men li byen pwòp pou l kapab travay. Paske lè w gen de men, ou kapab fè tout ti travay ou trè byen. Pou gade bandi rantre lakay li an Repiblik Dominikèn. Yo fin vyole l, lè fini, devan pwòp mari l, yo fè l lonje men l, yo koupe dwat li, Seyè. O, se ou menm ki di, Seyè, w ap fè jistis nou parèt aklè, Seyè. Sa tris. Se sikonstans de lavi ki fè moun nan ka soti Ayiti, li vin la, li vin pèdi ponyèt li, li vin pèdi yon je l, se sikonstans de lavi, se jan peyi nou a prale a. Seyè, touche kè moun ki di yo, Seyè. Gen nan yo se dyab la ki mete kè di a nan yo menm, Seyè, ki sere kè yo, Senyè. Tanpri, Seyè, fè gras. Fè gras, Seyè. Ou kapab pase men nan kè yo, Seyè. O, gen moun ki tèlman gen kè di, Seyè, m pa konnen menm. Kòman moun fè gen kè pou l ap rache yon moun tou vivan? Jezi, leve kanpe pou nou, Seyè, leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe nan peyi Dayiti, leve kanpe nan Repiblik Dominikèn, leve kanpe, leve kanpe. Anpil moun ap soufri, Seyè, nan peyi a. Gen moun, Seyè, ki pa gen dòmi nan je. Gen moun ki pa ka al travay, k ap soufri. Di yon mo pou yo, Seyè. Di yon mo, di yon mo, di yon mo, Seyè. Jezi, di yon mo non, Seyè. Tande kri nou yo, Seyè. Tande rèl nou yo, Seyè. Ou wè kòman, Seyè, lavi pèp ayisyen ap pase nan Repiblik Dominikèn. Èske w ap kite sa k te pase nan tan Touril la, Seyè, pase? Seyè, ou gen anpil pitit ou k ap priye w, Seyè, k ap rele nan pye w, Seyè. Sa p ap pase, Seyè. M konnen ou p ap pran bagay sa nan men nasyon sa. Sa k te pase nan tan Touril la, Seyè, nou pa dakò l. Nou pa dakò l, nou pa dakò l, Seyè. Pa pini nou, Seyè, lè ou an kòlè. Pa vire do ban nou, Seyè. Tanpri fè nou gras. Nou konnen nou fè w de bagay ki pa bon. Pa kite lènmi ap mache sou nou konsa. M konnen menm lè anpil peyi ap pale nan dosye a, Senyè. Men ou menm, Seyè, Di yon mo non, Seyè, depi w pale pa gen anyen non k ka kanpe devan w, Seyè. Depi w pale, Senyè. Ke tout jenou flechi devan w. Depi w pale, Seyè, tout tèt ki te leve ap bese devan w, Seyè. Pale, pale pou nou, Seyè. Pale pou nou, Seyè. Pale pou nou, Seyè. Rantre nan otorite yo, Seyè. Tout kote Ayisyen pa ka rantre yo, Seyè. Tout kote y ap imilye nou, Seyè, CM nan, ou kapab antre, Seyè. Tout kote, Seyè. O, y ap pale mal de nou yo tout kote, Seyè Jezi m nan. Y ap fè konplo, gwo reyinyon, Senyè. Fouye men w, fouye pye w, Seyè. Fè nou gras, Senyè. M konnen, Senyè, w ap fè nou gras. Ou se yon Bondye ki kapab fè tout bagay. Menm jan ou te frape pèp ejipsyen an, Seyè, ou kapab kanpe pou nou tou, Seyè. Menm jan ou te louvri lamè wouj la an de a. Seyè, pwoblèm sa ki parèt devan pèp ayisyen an, Seyè. kòm yon Farawon. Di yon mo pou nou, Seyè. Tout Farawon ki kanpe devan nou, Seyè, nan Repiblik Dominikèn, Seyè, se pou yo tonbe devan nou. Tout Golyat ki kanpe, ki pa vle ban nou pase, Seyè, gen sa k jije nou pou sou koulè po nou. Se menm jan, wi, Seyè. Pèp ejipsyen an te panse yo te moun pase pèp Izrayèl la. Yo te santi s on wont li te ye pou yo te chita avèk pèp Izrayèl la, pou yo te kapab chita sou tab manje. Gen kote, Ayisyen pa ka antre pou yo manje. Pase koulè po yo, se sou sa yo gade nou. Men, Papa m nan, nou p ap dekouraje, men nou konnen yon jou w ap di ase pou pèp ayisyen an. Wi, w ap di ase. Frè m ak sè m yo, pa dekouraje, pran kouraj. Pa gen anyen Bondye pa kapab fè. Mwen kite w la. Ke gras Senyè a kouvri w. Pataje videyo a. Bondye va fè w gras. Sa se dezyèm pati a. Nou pa t vle pou videyo a twò long. M vle fè w konnen priyè pa konn espire. Menm odyo w ap tande yon sèvant, yon sèviktè priye, sa l di a, depi lavi l pwòp devan Bondye, priyè a te mèt gen ennan, dezan, twazan, w ap koute l, l ap fè efè nan lavi w. Menm jan. Bib la, li pa espire. Tout sa ki ekri nan Bib la, li toujou la pou l sèvi nou. Se konsa tou, priyè yo ap toujou la nan kèlkeswa lè w ap tande l la, l ap fè efè nan lavi w. Kèlkeswa sa òm de Dye a, sèvant Bondye a deklare nan lavi yon moun, sa l di a se li k ap rive. Depi w kwè nan Bondye pa gen anyen li pa kapab fè. Menm jan w kapab jwenn yon sòm nan Bib la. Ou li l, ke li rekonfòte w, se konsa lè w ap tande yon priyè, w ap jwenn yon grenn pawòl pa w ladan. Ou menm ki santi w dekouraje k ap viv nan Repiblik Dominikèn, mwen vin di w, depi w mete konfyans ou nan Bondye, pa gen kote w p ap viv. Bondye te bay Abraram kèlkeswa kote l pile, li ba li pou eritaj. Èske pawòl sa a p ap sèvi jiskaprezan? Wi, depi se sèvant Bondye, sèviktè Bondye, kèlkeswa kote w pile, li ba ou l pou eritaj. Depi se pa lè a ki rive pou tout moun ale. N ap toujou kontinye mande Bondye gras pou l fè nou gras nan Repiblik Dominikèn. Si se lè a ki rive, si se pwofesi k ap akonpli, n ap priye pou Bondye ban nou fòs pou nou kapab sipòte. Men si se pa lè a ki rive, pèsòn moun p ap ka retire nou kote nou ye a. Lè Bondye di se lè sa, nou pral lakay nou. Depi nou pale avèk Bondye nou an, l ap tande nou e l ap tande nou ankò. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w.